Nou konnen gon maladi k ap ravaje mond lan. Nou menm granmoun yo, nou gentan konn tout sa pou nou fè pou nou ka kwape maladi sa. Pa bliye timoun yo ki pa konn anyen, fòk nou toujou pase yo lòd pou yo toujou lave men yo a chak fwa yo sot jwe nan lari, lè yo antre lakay yo, pou yo byen pwòpte kò yo. Kowona pa yon jwèt. Toujou sonje lave men w. Lè w ap touse, touse nan kout bwa w. Evite pase men nan vizaj ou. Mèsi. Kowona pa yon jwèt zanmi. Menm jan m pa janm sispann lave men m, ou menm tou, m konseye w lave men w souvan. Mèsi. Kowona pa yon jwèt. Swiv konsèy otorite yo. Pa okipe moun k ap di nou kowona se politik. E konsa n ap di nou p ap pran, nou p ap bay. Mèsi. M se Huguens, mwen pote yon konsèy pou nou. M chita pou kò m, paske m pran distans mwen avèk zanmi m. Maladi kowona pa make nan vizaj kenn moun. Pran prekosyon, lave men nou byen pwòp. Mèsi. M lave men m, m pran distans mwen. M p ap bay kowona, m p ap pran kowona. Se ke tout moun fè menm jan avè m. Mesaj jenès la.